Carlo Richard, fi tout tiye Mikaben. Mwen pa nan kenn bagay ap pale anba. Anpil mèt djaz la ap fè gwo konplo sou nèg yo la. Pandan nouvèl ki vin jwenn mwen la, nou gen 7 a 8 nèg la. Se yon gwo espedisyon k fèt nan lakou Bèsi la. M di nou sa klè, si n vle kwè, kwè. Si n panse blag, degaje nou. Nèg yo fè gwo espedisyon la. Nèg yo fè gwo espedisyon la. Epi nèg yo ap pale nèg yo mal la. Nèg yo ap pale. Nèg yo ap pale sou tout fowòm la. Nèg yo ap pale rele zanmi pale. Yo di se nèg Karim yo k manje. Ki manje Mikaben? Yeah. Ay dosye k ap pale nan lari a la, se nèg Karim yo ki manje Mikaben e Mikaben pase. Antouka mesye m pral di nou bagay. Tande byen, mwen m pa gen foli. E kòb nèg yo nan bounda yo la, kòb Richard nan bounda l, kòb Fito nan bounda l. Lè yo vin la e kay yo pral achte. Sa vle di m pa pou youn, m pa pou lòt mwen menm. M pa gen kòb, m pa gen kòb kay nan menm. M pa gen kòb kay menm di kay. M pa gen kòb Carimi nan menm. Sa vle di kòb Fito nan bounda l, kòb Richard nan bounda l, kòb Michael nan bounda l. Men mesye, reyalite biznis la mesye. E pa sèl Mikaben ki te envite non. Te gen Princess Love, te gen Tina. Poukisa moun sa yo pa mouri tou? Konprann byen sa m pral di a la wi. Si yo di se envite k mouri paske Mika te envite. Se sa m wè vye moun sal la di. Vye ti vye moun sal k rele Gogo a. E sa moun sal la di. Lè w di se envite a k pou mouri. Tou le 3 envite yo ta sipoze mouri. La tou le 3 envite yo la, Princess Lover, e Tina, Mikaben, tou le 3 ta sipoze mouri. E pa sèl Mikaben ki ta sipoze mouri. Konprann byen sa m pral di nou la wi. Kòm kòmsi kòm m wè pèp sa pran o reyinyon, o 15 oktòb, on pakèt bagay. Antouka, si se nèg Carimi yo k manje Mikaben, nèg sa pap janm mouri. Sorry. Si se konsa l ye la, e si se verite, si se nèg sa k manje Mikaben, nèg sa pap janm mouri. Men antouka, e pèp sa kale zye nou, Mikaben pat sèl envite nan konsè la. Nou te gen Princess Lover, nou te genyen Tina. Fòk moun sa yo ta mouri tou. Konprann byen sa m pral di a la wi. Paske nèg yo ap pran pòz la kòmsi e te sèl Mikaben ki te envite. E pa sèl Mikaben ki te envite. Si n t ap gade, si n t ap gade show a, w ap wè Tina la, Princess Lover la. Pandan nèg yo la vle konprann, fè moun konprann la, oh wi, tande byen, mwen m pa plede pou okenn moun isi. Paske, kòmsi klè, ou konprann kisa ti nèg ap fè pou yo byen viv. Mwen m pa plede pou moun isi. Konsa tou nèg yo ka manje Mika tou, konsa tou nèg yo ka pa manje Mika. E pa bliye, ou gen ekip granmoun malfektè la. Nèg Miami la, nèg Miami ki dwe ap travay la. Nèg Miami yo la, e pa nèg Miami non, nou gen 7 a 8 nèg la, m gen non yo la, m poko bay non yo. M gen 7 a 8 nèg la m poko bay, ki fè gwo espedisyon la, dèyè pwogram Carimi an. Non nèg yo la m poko bay yo, nou gen 10 nèg la, non nèg yo la. E nou nou konnen m ap bay yo. E 10 nèg ki fè gwo maji dèyè Mika la, ki mete Mika, e pa dèyè Mika, dèyè Carimi. Men podyab se Mikaben ki pa gen anyen sou li, se Mikaben ki mouri. A nèg vin di w kriz kadyak, tout se bullshit. Afè nèg ap pale tenten yo, kriz kadyak, Mika, manti, misye tonbe sou fas, misye mouri. Sa m di nou sa mesye, men sa m di nou sa, zye pèp sa mesye tounen boule m ansanm. Kounye a pou vye Shabba vòlè pa mouri, kounye a pou vye Ariel Henry la sou moun toujou pa mouri la, Michel Martelly pa ka mouri la toujou, kounye a pou Mikaben k ap ede yon peyi, hein, pou Michel pa mouri la, hein, kounye a pou vye Shabba vòlè pa mouri, Ariel Henry, André Michel, Nenel Cassy, pou nèg sa yo sou moun toujou, e pa yo k mouri, kounye a se Mikaben ki mouri. Se la yo di w bon pa dire a. Se la wi yo di w bon pa dire a wi. Bon pou vòlè sa pa mouri la, kounye a se Mikaben Bondye klè oh. E kounye a pou vòlè sa pa mouri la, eh, ki kraze yon peyi la, kounye a se Mikaben k ap travay konsa k mouri. E sa m di mesye tounen ap boule m ansann la, m pral pale avè nou isi a la. N ap pale anba tab, nèg yo fè gwo, gwo reyinyon la sou Fito, Richard Carlo, Michael, e mwen k di nou sa. Nèg yo fè gwo reyinyon paske Mikaben mouri a minwi, minwi 10. E la mesye l dwòl wi mesye, mesye l dwòl wi. Pou yon nèg mouri a minwi 10. M fè 2 kout djo nan boul dyab la. mwen a minwi 10. Mesye, mesye, li pa dous non, mesye. Mesye, li pa dous non, mesye. Mesye, m konnen nou. Mikaben mouri pou timoun. Mikaben mouri pou ti jwè. Antouka, fanmi Mikaben, kondoleyans, li fè m mal anpil, men nou timoun anpil. Biznis sa a, mete dyab sou Mikaben. E papa Mikaben se gwo mason. M kwè, papa Mikaben se gwo mason. Papa Mikaben gentan konnen kiyès ki manje Mikaben. E m di nou sa, e gen dosye pou nou, mesye, tou nap boule misye cho m fè m renmn. Nou konn sa deja. E m gen dosye isi. M gen dosye isi pou nèg yo. Mesye Mikaben pa ka mouri konsa la isi. Nou pa ka pèdi Mikaben konsa. Yon jèn talan konsa, chaje ti vòlè kap regle anyen la, vye Shabba vòlè kap fè jalouzi pou Claudia. Shabba mouri. Yon vye vòlè konsa, yon vye fo dan nan djòl li, e Shabba k pou mouri. E pa Mikaben kap mouri. Yon nèg ki pral reprezante nou nan Bercy. Hein? A laj Shabba, Shabba konn, Shabba janm konn jwe Bercy? Shabba konn Lifou, Nouméa Afrik, Nouvèl Kaledoni, Shabba pa konn kote sa yo, ou tande sipèsta. E vòlè sa pou mouri. On nèg kòmsi, on nèg tankou Mikaben, pa ta sipoze mouri konsa. Kounye a pou nèg la vin pran pòz di w, nou pa ka pale. E m di nou sa deja. M gen non 8 nèg la ki fè gwo espedisyon. M gen non 8 nèg la, 8 mèt djaz la, gwo djaz ki fè gwo espedisyon dèyè Carimi. Men se Mika k pase. Men se Mika k pase, Mika pase pase l pa gen anyen sou li. Ay dosye k vin jwenn mwen la wi. Ay dosye k vin jwenn mwen la wi. E si e ta nèg Carimi yo konn sa yo fè a la, mesye n ap pè sa wi. E n ap mouri grenn pa grenn wi. E si e ta nèg Carimi yo la, si e ta Fito, Richard, Michael, Carlo k fè dezòd sa a, mesye n ap mouri grenn pa grenn wi mesye. Nou p ap jwi kòb sa non mesye. N ap mouri grenn pa grenn wi. Si e ta nou k ta fè dezòd sa mesye. E m di nou sa klè mesye. Si e ta nou k ta fè dezòd sa a, n ap mouri grenn pa grenn wi mesye. A mwen k ap pale isi a la mesye. Ay to peyi a, ay gòj peyi a. E mwen gòj peyi a, mesye tounen ap boule m ansanm mesye. Si se nou k fè koze sa a, n ap peye sa. M pa di se nou, m ap tann pou m konnen kijan sa pase. Men m gentan konnen m gen dosye k vin jwenn mwen la. Se 8 mèt djaz ki met tèt yo ansanm, ki fon gwo espedisyon dèyè Carimi. Nou konnen m gen zye tout kote mwen. E se mèt djaz yo ki fè gwo reyinyon la sou Carimi. Antouka mesye. Antouka mesye. M di nou sa mesye. Mesye m di nou sa mesye. Sa m pè pale yo m ap pale yo. Nou konn sa deja mesye. Mesye sa m pè pale yo. Sa n ap pale anba tab yo. M ap mete yo sou tab la. 10 000 moun kole nan mounda nou. 10 000 moun kanpe flat. E mwen k gen cho isi. E mwen k gen cho isi, mesye dosye sa. Ou wè menm mizik mwen m pap jwe nan cho a la. M ap jwe mizik mwen la, lè yo fin antere Mikaben. M ap jwe, m ap jwe, m ap jwe nou 2 la, lè yo fin antere Mikaben. E cho sa, e Mikaben nèt pou sa misye fin antere. E 10 000 moun kole nan mouda lèzòm la, mesye. Mesye, peyi a pa ka fini konsa, mesye. Politik nou pa bon, anyen pa mache, mesye. E dosye k vin jwenn nou la, gon gwo konplo. Depi lè yo anonse tounen Carimi an la, gen gwo, gwo, nèg yo met tèt yo ansanm. E dosye k vin jwenn nou la, se pa Mikaben ki t ap mouri. Se Richard oubyen Carlo ki t ap mouri oubyen Michael. Men nèg sa yo, yo gen dyab sou yo, yo pa timoun. Nèg sa yo gen gwo dyab sou yo. Nèg sa yo gen gwo dyab k ap mache avè yo, nèg yo pa timoun. E Mikaben tonbe la, Mikaben tonbe paske lagan e sou li. Mikaben tonbe, lè nou fè Nouvèl Kaledoni, lè nou fè 50 000 moun Nouvèl Kaledoni, ou konnen depi m la tout bagay pwoteje. Lè m fè Nouvèl Kaledoni avèk Kay, nou fè 50 000 moun, nou konnen m la, djaz la tèt frèt. Ki fè Michael mouri, men m di Michael, ki fè Mika mouri, e paske nèg yo manke bagay wi. Ki fè Mikaben mouri la? E paske nèg yo manke bagay sou yo wi. Menm si epòk m la, si epòk m la, si epòk m la tout bagay poze. Si epòk m nan djaz, si epòk m la, Mikaben pa mouri non. Paske e epòk m nan kay, epòk m nan kay, lè Nouvèl Kaledoni, e pa gwo bagay yo voye sou nou, e mwen k la. E mwen k la, e mwen k la m pre tout bagay, m pa di nèg anyen. Epòk m nan kay, yo voye gwo dyab sou Nouvèl Kaledoni. M pa di nèg yo anyen, m wè timoun yo ye, m ap gade yo, m pa di yo anyen, epi m pre tout bagay. Paske m la. Depi m la, e tout bagay ki ka rive. Kote granmoun ye kay pa boule. Klè wi. Mete etwal nan cho nou si n ap ranse ranse. E kote m ye kay pa boule. E konsa l te ye. Ki fè Mikaben mouri la, misye pran nan gwo konplo. Mwen di nou sa ankò la, Mikaben pran nan gwo espedisyon. Ou pa ka ap tounen sou fas. Ou pa ka tounen sou fas. Ou pa ka tonbe sou fas. Mande nenpòt moun, ou pa ka tonbe sou fas. Gwo espedisyon k fè nan moun Mikaben la. Sa fè mal. Sa fè mal. Misye mouri pou timoun. Misye mouri pou nèg ki pa gen anyen sou li. Mika pa t gen anyen sou li. Mika pa t gen anyen sou li. Yon nèg tankou papa Mika, ki se mason, ou pa mete anyen sou Mika. Yon nèg tankou papa Mika, ou se mason, ou pa mete anyen sou Mika. Antouka, anpil nèg la, sou fowòm, ap pale anpil, yon pakèt nèg djaz, ap fè konplo la nan moman la, sou Fito, Richard Carlo, Michael. Ay dosye k vin jwenn nou la, menm tande byen m ap lage yo. Ay dosye k vin jwenn nou la, nèg yo ap fè gwo konplo la sou Fito, Richard Michael, Carlo. E dosye k te vin jwenn nou la, yo di se sakrifis e nèg yo fè. E se sakrifis nèg yo fè. Antouka, ki fè m pa kwè nan sa? E pa kwè m pa kwè non. E ki fè m pa kwè? M kwè si yo t ap manje, yo t ap manje Princess Lover, yo t ap manje Tina. Fanmi Mikaben mete grenn nan mouda nou, pitit nou pa ka mouri konsa. E pitit nou pa ka mouri konsa, e si n te levanjil, bann kisa nou ye la, e ti lyon, mete grenn nan mouda w, al chache konnen kijan frè w mouri. Se manje w manje Mikaben, epi m di sa jodi a la. Ban m fè de kout dyo nan boul dyab la, e manje w manje Mikaben. Lè m fè de kout dyo nan boul dyab la la, Se manje ou manje Mikaben. E fanmi Mikaben mete pye n deyò. Pa koute moun k ap ranse. M sonje epòk m nan lakou Miami. M pa gen anyen nan kè m. Se rete m rete m tande m al lopital, yo pral chache kè m. M pa fè anyen, m pa gen anyen. E rete m rete kè m pa bon, m pa ka pran souf. M di non m al lopital. O, lè m al lopital, yo mande pou yo chache kè m wi. E rele m rele manman m di manman kisa? Manman m di tanpri wi. Pa kite met kouto sou ou. Mesye tonnè boule m, m antre an Ayiti m pa gen anyen non. Nan lakou Miami la nou gen 8 mèt djaz la ki nan konplo sa pou tiye Mikaben. E mwen di nou sa ankò la, e nan lakou Miami la, nou gen 8 mèt djaz la ki nan konplo pou yo tiye Mikaben. E non nèg yo la. E non nèg yo la, m ap lage non yo la. M ap lage non vòlè yo la, nou gen 8, nou gen 8 mèt djaz la ki nan konplo la pou yo tiye Mikaben. Ki fè gwo espedisyon dèyè Carimi. Men se Mikaben ki frape. Antouka dosye a la, e se dosye m p ap kite la. E se dosye la, pou Ariel Henry p ap regle anyen, pou vye André Michel p ap regle anyen, pou Nenel Cassy vòlè p ap regle anyen, pou vye Shabba Deljaune p ap regle anyen, pou kounye a pou se, mesye, mesye kounye a la mesye, pou se Mikaben ki mouri. Pou vye Shabba vòlè, vye Shabba Deljaune foli atis, foli sipèsta. Vye Shabba Deljaune pa mouri. Vye Shabba dan pa bon, yon ekip dan jòn nan dyòl li, Shabba pa mouri, kounye a la pou se Mikaben ki mouri. Pèp ayisyen reveye nou. Pèp ayisyen reveye nou, e m di nou sa deja, reveye nou, dosye Mikaben nan, e pa ti dosye l ye. E ti dosye m ap kenbe la a, jouk nan zo. M ap tann fanmi Mikaben pou m fin pale, epi m lage dosye nèg ki manje Mikaben nan. Nou sot tande Rockstar Peyi a la ki t ap pale avèk yon ton ki trè eksite e Rockstar Peyi a ta fè konnen se ta gwo espedisyon yo ta fè dèy djaz Carimi pandansetan se Mikaben ki pa t ganyen sou li, se li menm ki ta frape de sa k rive a. De tout fason, nou pa pral antre twòp nan lojik sa pou nou di vrèman se gwo espedisyon ki fèt, men nan fason vrèman nou kapab wè Mikaben mouri a, se pa yon bagay ki easy ditou, paske nou tout konnen vrèman, tout moun kapab toujou malad, ok, men nan fason ke li mouri a, nan lè ke li mouri a, nou kapab kontwole bagay sa yo, se pa de bagay senp. Men Rock Peyi a la ta fè konnen se ta yon ansanm de mèt djaz la ki ta met ansanm pou yo ta voye gwo espedisyon sa a dèyè Carimi. Pandansetan, podyab pou Mikaben, se li menm ki ta frape. De tout fason, nou pa pral di wi, nou pa pral di non de sa k rive a, ou dimwens de sa Rock Peyi a di a. Kidonk, paske nou konnen Ayisyen s on nasyon ki mechan, pou sa k te rive prezidan nou, nou wè se menm Ayisyen ki te fè konplo ankò, pandansetan li te vin delivre nou, li t ap travay, yo te fè konplo, yo te elimine l. Kidonk, sa k rive Mikaben jounen jodi a, li fè tout nasyon an mal, li menm fè aletranje mal, ok, paske misye se te yon jèn talan, se yon nèg ki te toujou renmen ri, se yon nèg li t ap difisil pou wè l fache, ok, paske nou wè Rockstar Peyi a la, sa k rive Mikaben nan, li fè l mal anpil, se paske Rockstar Peyi a fè anpil eksperyans avèk Mikaben, paske nou konnen Rockstar Peyi a se youn nan moun ki pase plis tan ap jwe nan kay sa, li toujou ap fè toune, li te konn toujou ap fè toune a Mikaben, al jwe nan plizyè lòt peyi, e Mikaben se youn nan jèn ayisyen, yon jèn atis ki te kapab reprezante Ayisyen tout kote nan nenpòt lang, li te mèt fransè, anglè, nou konnen Mikaben se youn nan moun ki pa t twò gen difikilte ansanm avèk lang sa yo, se sa ki koz anpil moun gen pwoblèm de sa k rive a, ok, paske nou konnen lanmò sibit sa, bon, petèt vrèman li frape tout moun, ok, paske lè nou konnen fanmi li, li kite madanm ni ansent, sa vrèman tris. De tout fason la, m kwè ke nou te enjoy videyo a, kite avi nou nan espas kòmantè a, e se si ke sa ki rive a, si toutfwa ke se ta konplo ki ta fèt pou Mikaben, vrèman, nou twouve sa, moun sa mechan anpil. De tout fason, m kwè nou te enjoy videyo a, kite avi pa nou nan espas kòmantè a. Di kisa nou panse de lanmò Mikaben nan, èske sa fè w mal, èske li pa fè w mal? Paske nan moman la, mwen menm k ap pale a la, dlo prèske soti nan je m, paske se te yon atis m te apresye anpil. Yon gran mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo a, e se te yon gran plezi pou m te pote videyo sa pou nou. Pa bliye bay opinyon w nan espas kòmantè a, di kisa w panse, pataje videyo sa ak fanmi w, zanmi w, pou plis moun kapab wè li. Babay tout moun, m ale, n ap kwaze touswit pou yon lòt nouvo videyo sou menm chanèl la.